Chè, game nan raz la menm la. Pase yon gwo lòt. Ah, yon grangou k ap touye m la depi maten. Chè, yo, grangou a tout kote, papa. Patnè m, m ap ba w manti men, m tèlman grangou la men, m ap travay m grangou, m gen kòb m grangou. Shit man. Yo, men mwen menm baz, m ap fè djedje men m grangou, pou moutre w. Monchè, yon sèl kote m te ka ale la, m te ka jwenn yon bagay. Sof kot nèg Team Fala yo. Yo, mwen menm baz, m pa ba w manti freo men m pa nan baz non papa, m pa nan baz non, menm si m grangou vre baz, m pa nan baz a nèg non papa. Yo, se sèl pwoblèm rayi a misye, misye toujou ap konplekse lavi l menn. Enben menn, fò w konplekse vi a menn, paske menn, ou ka grangou se vre menn, ou ka grangou se vre menn, men ou pa sipoze al antre nan baz, talè lapolis debake, w al antre nan baz Team Fala. Yo, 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 ou mèt lage, se Yo, mwen m pa nan game sa non, mwen pa nan game sa non. Nèg la rive, mwen m ap jwenn yon bagay. Men yo te an a ou papa. Ok. Se ta rete bay balon t ap ye. Oh! Epi yo te kite m pou kò m. Shit, misye ban m yon bèl ide vre wi menn. Bagay baz la konplike vre. Men e grangou a, si m ta voye grangou. Ah! Monchè, nèg lari pa konn pè cho monchè. M ap tcheke nèg yo. Sa m di w la, tcheke nèg yo. Kounye la, fò n jwenn misye menn, paske misye ap ban nou kay la lontan m pa ka jwenn li menn. Paske m pa ka nan Brezil pou m pa ka konn kay misye monchè. Bala bala tè. Mesye k ap kraze mesye. Shit! Misye ka rive mesye. Ye, ye! Yo men, bagay m ap mande w menn, kòm m wè w nan zòn nan la, m pa konn si se nan zòn nan w abite menn. Nan zòn nan w abite? Nan zòn nan la m abite, sa fasil. Monchè men n ap chache yon sèten de Ti Pòl la menn. Sa fè kèk jou menn, sa fè depi m rete nan riyèl la la menn. Mwen pa janm ka kay misye. Ki Ti Pòl w ap pale m la? Ah monchè menn. Kèt mesye, gade yon pò. Yo e grangou m grangou wi menn. Ah sa ka rive menn, nou tout grangou la menn. Men sa fè depi maten n ap mache dèyè Ti Pòl la, nou pa janm ka jwenn misye non baz. Kòm m pa konnen w, se premye fwa m wè w, m ta di nan gèt manman nou ak tout Ti Pòl nan mesye. Ah mèsi menn, kòm e pa gen pwoblèm a sa menn. Ok menn, respè menn. Gèt manman an pa anyen menn. Ok freo. On love wi menn. On pakèt vye ayisyen menn vin nan yon peyi ap mande. Yo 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 yo. Sa k pase? On pakèt vye ayisyen nan yon peyi menn. Yes, yes vye ayisyen. Nou menm mesye pa ayisyen nou ye? Wè. Yo shit! Yo shit! Wè, wè, wè. Se make sou nou. Oh shit man! Nan gèt mesye, gade valè kou m pran mesye, m renmen wi mesye. Oh! Frekan men, misye frekan men, banm di w men. Wè sèl bagay men, ou yon nèg fè m men. Ou yon nèg fè m tout bagay baz. Ou di m nenpòt bagay, ou ka di m langèt manman m jan l di langèt manman m nan la, men mo ayisyen an pa repete m ni mèt la. Ou konprann sa m vle di w lan men? Se frekan men, jan Ayiti ye la men, jan Ayisyen youn ap touye lòt bagay men, pou nèg ap rele m Ayisyen menn. M ta touye misye menn. M ta touye misye menn. Mo ayisyen an m pa vle l menm menm menm. Mo ayisyen an.